gen de ka ki prezante, ou konnen ou pa reponn, sa vle di just kòmsi bife sa. Sa vle di lè w bife l la yon fason ke, sa vle di ou gen dwa bife oubyen ou gen dwa bay moun deyò a rezon, byen ke moun nan gen rezon epi madanm nan vin fache ase, bagay la vin rete sou do w. Gen de lè tou ou bife l, ou di, ou fè aske ou pale yon fason, malgre moun nan, moun deyò a gen rezon, ou pa ba l rezon, ou fè aske madanm ou bay rezon an, bagay la vin mouri sou do w ni madanm ou ankò. Kòman nou ye? Jodi a nou vin ak yon ti videyo pou ou, kote ke nou pral pale ou de kèk bagay ou sipoze pratike lè w ap viv a de. Avan nou kòmanse videyo a, ou konnen se toujou yon lonè pou nou remèsye chak grenn abòne nou yo e ou menm ki toujou pran tan w pou li videyo ki poko abòne sou chanèl la, n ap mande w abòne sou chanèl la, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Ya, paske se Greg Dream Family, m panse ke anpil moun deja satisfè. N ap toujou fè aske nou travay pou nou pote pi bèl bagay pou ou chak jou. Yes. N ap mande w pataje videyo avèk tout fanmi zanmi e pa bliye like videyo, kite yon kòmantè ou yon kesyon anba videyo pou nou. Yes. Pa bliye nou renmen w anpil. Ciao. Nou konnen se toujou yon onè chak tan nou jwenn opòtinite pou nou kite yon videyo pou ou, pou nou pran tan nou, pou nou salye chak grenn abòne nou yo. E ou menm ki poko abòne sou chanèl la, n ap mande w fè sa. Pataje videyo avèk tout fanmi zanmi pou ka jwenn plis fè konesans avèk nouvo fanmi sa. Ya, se jan ke nou tande l lan, jodi an, videyo konsèy ke nou pote efektivman pou, kòman m te ka di sa, m p ap di pou koup ankò non, paske nou gen videyo pou koup deja, sa vle di pou madanm e mesye marye, pa fòseman marye, moun k ap viv nan kay. Sa vle di nou gon videyo deja ki fòs ki pale de sa, kòmsi nou gen plis detay toujou sou sa. N ap jis kòmanse pou ou. Nou gen anviwon, nou gen yon pakèt wi, men nou fè aske nou seleksyone 20 ladan yo. Sa k primòdyal yo? 20 bagay jis pou rete, pou fè aske madanm ou toujou rete jèn. Ok? Sa vle di pou ke l pa toujou gen min nan fwon l, pou l pa vin kòmsi yon ti grann. Nou ka konprann sa m ap di a wi, kreyòl m ap pale. Ou konprann? Sa vle di tout fwa w pa ba l tout sa ke l bezwen yo. Lè sa a, w ap wè l toujou gen yon bagay nan li menm, nan lespri l ki toujou fè l pa byen. Antretan, n ap di, n ap kòmanse konsa. Premye bagay ou ta sipoze, ou sipoze toujou fè, e fè aske ou toujou bay madanm ou afeksyon, sa se efektivman priyorite. Ah, m pa gen pyès agiman m ap fè de sa, m panse sa senp. Yeah, sa primòdyal. Anyways, de tout fason, sa enpòtan anpil. Swa yon mari oubyen yon fi ou k ap viv ak yon gason, m pa konnen mennaj, whatever. Li pa ka ba l afeksyon, bon. Mwen ta di ke relasyon an poko plonbe. Se sa ke m panse, ok? Dezyèmman, sa vle di nou jis gen yo note, n ap repete yo pou youn apre lòt, paske m pa gen ase memwa mwen menm pou m kenbe tout nan tèt mwen. Dezyèm lan, sa vle di ou ka mete yo, ou ka pozisyone whatever kote ou vle, wi, men nou pran, nou mete l konsa an lòd nou menm. Dezyèm lan, se fè l sipriz chak fwa, pa sèlman moman anivèsè l. Èske ou menm ou konn fè l? An? Èske ou menm ou konn fè l? E chak fwa li ye, pa chak jou, ok? Chak fwa. M toujou fè l chak fwa. Si m fè l chak jou, chak jou sa pral depann de kisa. M ka fè yon sipriz. Bon, m ka di, li pa sipriz, men m toujou fè aske pa mwa oubyen pa semèn, m fè sa anviwon 2 fwa oubyen 3 fwa pa semèn. Oubyen 6 a 8 fwa pa mwa. Bon, ou pa pè pou m pa demanti w. Ya, oh, si w ap demanti, demanti la, devan vizaj pèp la, y ap gade. Ya, se kòmsa, toujou fè aske ou fè madanm ou yon ti sipriz, pafwa lè w sòti, w ap antre. Pa tann se lè nou gen gwo kòb nan pòch nou. E menm pou madanm nan tou fè mesye yo sipriz. Ya, m fè l yon sipriz lòt jou l sezi, bon, li lanmou. W ap montre sipriz la, non? Ya, l p ap montre l. Pèsonèl. Ya, bale. Twazyèm bagay lan, se toujou fè l santi ke se sèl grenn fanm ki rann ou byen. Pa egzanp, men kòman m te. M tou fè aske m fè l santi ke se sèl li menm ki fè m byen anpil. Ya, ou ka bay detay sou sa, pa gen anpil. Ya, sa vle di tou fè aske se li menm menm ki pou la, lòt pa fòseman enterese w. Ok? Ya, menm si moun nan, kòm si gon seri de moun lè yo te fèk renmen a yon moun, yo ba l plis atansyon, sa vle di vi ke yo poko nan kay avè l, oubyen sa yo bezwen yo poko jwenn li. Imedyatman yo fin jwenn sa yo te bezwen an, ou wè relasyon an kòmanse kon di grenn mwen degrengole. Li vin nan yon, kòmsi relasyon an vin pa soude jan l te ye lè yo te renmen an. Lè yo nan kay la menm, pa vrèman gen vi. Gen moun ki konn ap di, ah, m konn tande moun ap temwanyaj, kèk moun ki konn ap di konsa, kèk fi ki konn ap di konsa. Se pa rapò de timoun yo ki m gen a misye frè m nan kay la toujou, m ap tann timoun yo chape. M swete nou kòmsi mete moun nan yon pozisyon. Sa vle di ou gen dwa fin te a moun sa ou gen timoun avè l ou kite l, le fè ke li pa ka ba w atansyon ou al pran yon lòt moun ki gen menm pwoblèm nan lè sa a vin koz ou fè yon pakèt eksperyans. Tou senpleman, premye moun nan se ou menm ki pa t mete w nan kondisyon pou te konprann. Fè aske ou mete w nan kondisyon pou konprann li, pou lè w soti w pa konn sa w pral kontre deyò a, ki jan de moun li ye. Moun li ye, kisa w pral jwenn ankò aprè, pou pa tonbe nan bouyaj. Katriyèm bagay lan se pa bay moun nan matlòt pou fè l fè vye jalouzi jis pou l pa depafini nan moun. Sa enpòtan anpil. Yeah. Depi w wè fi a nan fè jalouzi, menm si l t yon gwo manman fanm. Menm jan avè w. L ap depafini. Li p ap alèz, l ap manje, se kòmsi l p ap manje. E l ap bwè, se kòmsi l pa bwè. Sa vle di, depi lespri w pa stab, ou p ap ka, ou p ap alèz, ou p ap gwosi, se megri w vin megri. Ya, se sa. Senkyèm lan, se toujou mennen l soti, menm si ou pa gen anpil lajan. Li mèt yon ti krèm pou n ta bwè, e sa ap fè l plezi anpil. Bon, se klè, se koul. Ki nimewo sa ye? Nimewo 6 la? Nimewo 5. Nimewo 5, m panse, kilè dimanch la konsa yo te fè yon sijè leson lekòl dominikal legliz la te konsa. Yon pakèt granmoun ap kriye pou yo, pou yo mennen, pou mari yo mennen yo bwè krèm. Ou wè moun yo. Ti krèm. Mennen yo bwè ti krèm. Poukisa e krèm menm? M pa konnen, yo konnen. Ya. Sizyèm lan se, avan ou dòmi, toujou fè ti masaj pou li. Karese l e mete l dòmi sou pwatrin nou kòm zòrye l. Li pa obligatwa chak swa pou moun nan oblije fè masaj. Pou moun nan, nou tou lè de gen dwa pa santi nou nan nòmal. Epi jis pou te ka pran nan nou kouche. Si nou pa nan nòmal, ou ka bay ti masaj la toujou. Non, bon menm depi mwen te ka pran nou tou dòmi. Bon, kòm toujou ap fè mal, tou fwape dòm mwen. Ok. Setyèm lan se pa rakonte zanmi defo madanm ou pou l pa santi l mal alèz. Se cool, se klè, men sa fèt souvan. Gen anpil moun, estomak yo ka lalou. Yeah, vle di yo pa Ni fi a, ni fi a tou, ni medam yo tou. Medam yo gen abitid sa plis. M gen enpresyon medam yo gen abitid sa plis ke mesye yo. Yeah, sitou Yo renmen al rakonte manman, papa, frè, sè vin antre bouch yo. Epi, ou wè lè w ap viv a moun ou, depi w antre fanmi nan kesyon relasyon ou, whatever sa ou jwenn nan relasyon se just jere l ansanm avèk moun ou gen patnè w la. Si w pa konnen kòmsi moun sa w pa bezwen l ankò, si w konnen w ap toujou bezwen moun nan, se eseye jere sa avèk patnè ou, pa oblije antre fanmi. Depi w antre fanmi konnen relasyon se top. Ok. Uityèm nan se toujou felisite madanm ou chak fwa l mande w si w wè rad sou li a bon. Si l pa renmen l aprè yon 10 minit, di cheri rad sa a pito. Pran rad sa a pito. Nou konprann? Sa vle di pa fè aske imedyatman l fin mete l pou l di sa pa bon. Fè yon ti tann, fè yon ti vire l, tounen l, toutotou li, gad devan, gad dèyè, si w wè sa a pa mache, eseye di l, eseye sa pito. M panse ke li ka di w poukisa, just w ap montre l, ou ka menm fè yon ti foto pou di, gade kòman li ye, si w te fè l kòm avèk sa, li te ka pi bèl toujou. Se t ap pi nòmal, ok? Sa senp. 9 lan, toujou chita. Bay blag avèk madanm ou pou fè l souri. Pou fè l souri. Mezanmi, avèk nan 21èm syèk sa, genlè mesye yo still pa gen tan pou medam yo. Mesye yo toujou nan foutbòl yo. Yo toujou nan game yo. Yo toujou di yo pral nan tèl, y ap sòti avèk zanmi al bwè. Bon, m panse, si w fè jounen nan travay ou rantre, ou just benyen, ou mete rad pou sòti ankò, pou sòti a zanmi, oubyen pou rete la nan match, ou, wi. Ou ka gon ti tan ki rezève pou enjoy ou, men e pa tout tan kòmsi pou rete la nan televizyon, nan match, nan bay blag a zanmi. Kreye yon tan pou moun nan. Ya. 10 lan se, toujou sere l nan bra w chak fwa l santi l tris. Ou konn fè l ou menm? An? Konn fè l? Ya. M konn fè l pafwa. Gen lè ou konn tris ou pa menm montre m sa, e sa pou m aprè sa. Ya. Se kòmsa. 11 lan se pa rakonte vi prive madanm ou bay fanmi w. Sa a difisil, men sa pral depann de kiyès tou moun yo ye. Ay, sa pral depann de ki fanmi tou, gen fanmi. Lè w esplike l sa, li ka just vini. Lè w di l sa, li santi ke pa gon bagay k ap byen mache la, li just vini. Epi li pale avèk nou toulède, li jis mete bagay yo. Men gen fanmi tou, si l pa t renmen fi a oubyen gason an pou ou, Bon. Li pral di m te pale w pou vye fanm sa. Depi anlè l voye anlè a tout moun nan, bon, li pawòl. 12, toujou achte flè, ti kat pou madanm ou. Bon ti bagay. Tout sa yo sipriz. Sa m panse m te ka menm mete l nan kad nimewo 2 la. Men, byen ke yo diferan, flè a se yon lòt ti bagay apa ankò pou moun nan pran ti san flè a, sa depann ki flè tou. Yeah. 13, 13 la di, toujou pran swen, toujou pran san w, eskize, toujou pran san w, pran tan w pou fè madanm ou jwi nan relasyon seksyèl paske satisfaksyon l dwe priyorite w. Sa e pou ou mèt pale. Hein? Yeah, ebyen, li tou repete li wi. Fè aske m toujou, m ap toujou mete w nan anbyans ou. Whatever jan sa ye. Sa se priyorite m menm. Detay lan, li tou bay, li tou esplike tèt li, bon. Mesye yo fè aske nou jere koze nou. Tande kesyon sa te pou mwen. M pa tèlman bay detay sou li, m pa vle videyo a twò long tou, paske gen anpil, ok. 14, 14 la di, toujou mande l eskiz, menm si w antò. Pase men nan kou l, fè ti bo pou li, di l cheri, ann bliye tout bagay. Ya. Sa pa fasil non. Li pa fasil, men jis aprè, tout bagay ap ok. Sa w ap pale pou ou. Ya. Sa e pa de, se pa de ou w ap pale. Ya, ya. Gen moun nan menm si yo mande l eskiz, li pa an mezi pou l kòmsi bliye sa. Ya. 15 an se pa janm bay moun deyò rezon sou madanm ou, menm si l te antò. W a ba l tò a lè n kouche. Èske e tout lè pou pa ba l, pou pa ba moun deyò rezon? Sa pral depan wi. Daprè mwen. Ya, gen de ka ki prezante. Ou nou pa reponn, sa vle di just kòmsi bife sa. Sa vle di lè w bife la yon fason ke, sa vle di ou gen dwa bife oubyen ou gen dwa bay moun deyò a rezon, byen ke moun nan gen rezon epi madanm nan vin fache ase, bagay la vin rete sou do. Gen de lè tou ou bife l, ou di, ou fè aske ou pale yon fason, malgre moun nan, moun deyò a gen rezon, ou pa ba l rezon, ou fè aske madanm ou bay rezon an, bagay la vin moun sou do ou ni madanm ou ankò. Moun deyò a kounye a pral trèt tout, nou tou de kounye a. Se sa m panse. Sa vle di, sa pral depann nan ki sitiyasyon pou ka a prezante pou konn kijan pou fè l antre ou konn. Lè sa a ou oblije mete smat ou deyò pou ka kreye yon mwayen kanmenm pou ka retire tèt ou. Si kòmsi madanm nan gen pwoblèm ak yon moun, mari a pa ka annik parèt pou l di konsa, entèl ou bay rezon, entèl ou sesi, entèl ou se lòt bò. Gon jan pou moun nan ye tou. Paske m konn viv kèk sitiyasyon konsa. Ya. 16 an. Toujou di madanm ou ke w renmen l, bay tèt ou devwa file madanm ou chak jou ak bèl ti pawòl. Paske fanm renmen nèg ki womantik anpil. Bon, sa tou esplike tèt li san detay. Se kòm sa. 17 lan di, toujou ede l fè travay nan kay la, menm si ou gen sèvant. Fanm renmen gason ki atansyone. Èske w konn fè l? E pa tout lè. Lè m pa santi m kapab, m pa fè l. E tout lè m fè l. E menm jan pou nou tou mesye k ap gade videyo. Ou konnen, fi a se efektivman domestik kay la li ye. Mwen se konsa m konprann li. Domestik kay la? Ya. Ok. Ay, gason se chèf, ou menm ou la, ou just, ya. Gason se chèf, fanm se domestik. Non, la, ou ban m di w, li domestik kay la vle di li menm ki konn tout ti kwen anndan pou l netwaye de tanzantan, anyways. Se sa. Pou l bay manje, byen ke gason ka bay manje tou, sa pral depan. Sa vle di gason an mèt la, fi a fè travay, li pa ka ede. Sa pral depan, pa tout lè, m di w, se pa tout lè. Byen ke yo di toujou. Lè m di toujou a, se gason ki toujou gen tan pou fè sa. Gen gason ki pa gen tan, lè yo soti al travay, lè pou yo rantre, yo gentan fè tout travay ki genyen. Ou konprann? Ooh, Jezi, bebe ap bay pwoblèm nan videyo a. Bebe ap bay pwoblèm, l ap fè bri. Bon, nou oblije konprann sa. E tout sa nou ba li pou l jwe, bon. Li santi l pa ase pou li, fò li jwenn moun pou kenbe l. N ap kouri anyways, moun ka gentan fini avèk sa. 18 lan di, Lè w ap manje, kite ti kouvè pou li paske li gen dwa separe manje a, li pa. Ya, se jan ke m di w lan pou nimewo 18 lan. Lè w ap manje, toujou kite pou li nan sa ke w, nan sa l te kite pou ou a. Paske pafwa l konn drese manje an epi li pa menm, li pa menm jwenn. Paske si w jis annik fè sa epi w annik pran pou lè w manje, epi jis aprè l di w l grangou, l pa l ap di w kot manje l bon. Sa ka menm koze nou ta fache pou sa menm. Ou konprann? Yeah, ok. Fache menm. Yeah, sa ka rive wi, li ka di w sa wi. Li ka vin fache, pa egzanp, lè l vin di w l grangou, ou vin di m ou grangou. Ou kòman w grangou, ou kote sot fè manje? M te bay tout moun, m pa jwenn. E ou pral gen yon di sa bon. Youn ladan yo ka mal antandi, bon, sa koze si fache bonjou a. Ya! 19. Lè w nan lari avè l, kenbe men l paske w pa konn kilè l ap manke tonbe. Ou konn manke tonbe deja, m konn kenbe w. Dat ou pa fè bagay sa ankò, lontan, lontan vre. Kòman m pa konn kenbe w? Lontan vre, ou pa kenbe men, men kounye a se di konsa. Sa bebe gen mesye. Kounye a guys, ou tande l di w konsa, m jis devan epi m jis dèyè. Non, ebyen, lè w ban m kenbe bebe, m pa oblije. M oblije fè pridan, pafwa m konn bezwen rive kote m prale a paske lè w kenbe l, paske nou pa itilize kotche pou li, pou yon rezon. Ok? Se kòm sa. Ya, nou rive nan dènye a ki se, ya vrèman. 20 an di w, pa kite l dòmi fache. Menm si w touche l, ou wè l ap tire pye, pa okipe l. Kontinye touche l. Defwa, se kapris, yon ti pawòl dous l ap tann nan bouch ou. Se yon verite ou se manti? Lontan, koute m pral pale pou tèt mwen. Lontan, nou pa t ka dòmi fache. Men kounye a, tou lè de moun yo kòmanse gen, vin gen kè di. E pa vre, e pa okipe w. Ou menm ou konn misye pi di. Pase sa, wi. Byen ke ou pa te pran pòz w ap dòmi vre, m pa p kite w dòmi. Ya. Ebyen guys, se tout ti detay sa yo mwen te pote pou ou. Premyèman, m konnen ke ou renmen sa k fèt lan. E montre nou ke ou renmen l. Whatever group w ap swiv sou nenpòt platfòm sou rezo sosyo yo, fè aske ou pataje videyo yo pou nou. E ou pataje yo, m panse ke anviwon 2, 3, 4 a 10 moun ka wè l. Toutfwa, ou wè konsa, yo ka fè aske yo enterese avèk nou. Nou tèlman gen kòmsi devouman pou nou nan sa n ap fè a. Nou vle kòmsi satisfè fan nou yo. Paske ou wè ki lè li la? 12 è. Li minwi, minwi 9. Wè lè li nan fè, nou oblije bay nan jounen yo, pafwa nou pa gen tan pran, rapò avèk lòt ti aktivite. Konprann? Men nou oblije fè yon jan kanmenm. Pou nou pran ti bout videyo. Epi, jis pou nou ka ba ou l, paske nou pa vle fè aske nou pran tout yon semèn pou nou pa ba w yon ti videyo. M panse ke nou oblije ap rejwenn nou nan sans sa, de tanzantan n ap fè aske nou ba w l, menm ke l pa long, men n ap montre w prezans nou la de tanzantan. Ok, men ou menm tou, fè aske ou fè nou konprann, fè nou santi ou konprann travay n ap fè. Pa fòseman gade videyo a, gade videyo yo, pataje yo, menm ke ou pa finman gade tout videyo a, ka rive ou gen dwa pa gen tan, oubyen ou ka jwenn lòt moun, paske tout moun fè ti vlog yo, ou ka gade. Tout moun, anpil moun gen anpil chanèl nan YouTube la. Gen moun ki pa tèlman rete, yo sèlman annik parèt, depi yo wè sa w lage a, annik gade yon ti kal ladan, bon, yo gentan voye kò nan lòt, kan yo rive nan lòt la, yo jwenn sa, yo gentan jwenn lòt ki lage ankò, bon, m panse ke se pa rapò avèk sa ke w ap lage a, sa ke w ap di yo ki kapab fè moun yo atire w. Ok? M panse se tout sa ke nou te genyen. Premyèman, w ap pataje videyo a pou nou, w ap like li, epi w ap kite yon ti kòmantè pou nou. E si w gen yon kesyon tou, ka kite l anba pòs lan. M panse gen jou pou sa, pou nou reponn tout bagay sa. Epi m konnen gen moun ki gen dwa kòmsi al pale, paske lefè ke se nou itilize sa, nou jis kòmsi ekri yo ladan li pou nou ka seleksyone sa nou wè ki primòdyal pou nou pale. Se pa kòmsi nou pa ta ka kenbe l nan tèt nou oubyen ki fè nou fè l konsa. Nou jis met. M panse se la nou mete fen avèk ti videyo pou jodi a. M swete ke nou te enjoy ti videyo a. Pataje l avèk tout fanmi zanmi w e n ap wè pou yon pwochen videyo. Pa bliye nou renmen w anpil. Ou vrèman konte pou nou. Nou apresye w paske w ankouraje nou. Mèsi anpil. A la pwochèn. up, what up?